Sak pase la fami, se Ka YouTube, jodi a n gen ansanm avèk nou yon jèn gason, jèn Kanperen ki se Gary Anesy, avèk li nou pral fè yon ti pale. Avan tou, Gary Anesy se yon jèn gason k ap evolye nan komin Kanperen, n kapab di se yon Kanperenwa kanmenm ki lanse yon mouvman ki kanmenm ki ap mennen yon lit sou rezo yo, kote ke l ap mande kouran pou Kanperen, medam e mesye, se de sa ke nou pral pale avèk Gary Anesy. Nou konn prensip la deja, deja abòne a paj la, like, pataje epi kòmante. Sak pase Gary, se yon plezi pou n gen w sou Kaz YouTube, sak pase, sa nou wè? Anfòm, anfòm Kaz YouTube. Ok Gary, sa fè lontan, avan ke nou rantre nan kesyon yo, fè yon ti pale nou, kès Gary Anesy ye? Bon, ou konnen l deja, e se Gary Anesy, e m gen yon lòt ti non ki se Gary Nèg Kanperen. M t ap vini sou sa wi. Sak fè m di Gary Nèg Kanperen, se, bon, m renmen l paske m fyè de kote m sòti a, Kanperen, menm si m ap viv yon lòt kote, bon, sa toujou deranje m, lè kote m ap viv la, se pa yon kote ke m renmen, men Kanperen lè m la, w ap wè li difisil. M pa janm gen jou pou m ale lakay mwen e Pòtoprens. Ou pa konn lè w ap vini, ou pa konn lè w prale. M tèlman renmen Kanperen, m konn di m prale jodi a, ou pa konn kilè m prale vre. M santi m byen, se sèl kote tou Kanperen, bro, li ka minwi m nan lari, men Pòtoprens depi l fè sizè m lakay mwen. Ok guys, nou pral rantre nan rezon ki fè nou la jodi a. Nou remake sa fè konbyen tan m ap swiv ou sou Facebook, sou rezo an jeneral, ke w ap mennen yon lit e Kanperen kote ke w ap mande pou Kanperen gen kouran. Kote ide sa soti? Monchè, ide sa tèlman sòti lwen e m tèlman t ap panse avè l plizyè dèzane. E so m wè gade aprè 14 out, nou pa janm gen kouran bro. Tandiske nou, Pòtoprens, yo bezwen gaz pou fè motè yo pati, pou pwodui kouran. Men isit, nou pa bezwen gaz. Nou gen dlo a k ap tonbe, dlo sou Matirin nan k ap tonbe. E yo deja fè baraj yo. Kouran sa la, m kwè depi 1983 sou Divalye, ki te inogire kouran sa, depi lè sa, yo fè baraj sa, bro. Baraj la, men m ap eksplike nou byen, kòm m te eksplike l nan videyo m yo deja, pou m montre nou kijan l tèlman fasil pou n pa itilize kouran, yo fè baraj, kapte dlo a. M sonje m pa vizite l avè w. Kilè, ki bò sa pase? Sou Matirin? Sou Matirin. M sonje sa, sa fè lontan, sa fè lontan, sa fè lontan sa. Ok, gon baraj ki fèt, yo kapte dlo a. Apre sa, yo lage dlo a. Dlo a sibi yon presyon fòse. Epi li tonbe, li fè tibin yo tounen. Altènatè, altènatè a pwodui kouran, kouran fin pwodui, l al nan sant de transfòma, pakèt transfòmatè k transfòme l ki ba w haute tension. Apre sa, haute tension an menm li distribiye kouran a fèb. Bon, lè m di fèb, si nou manyen l, si nou manyen fil cho a, n ka pran nan gwo kouran. Lè m di fèb la, yo transfòme kouran. Se pou m di w, se jis pou m eksplike pwosesis la. Nou gon sant konsa enèji ki renouvlab. Nou gon dlo sou Matirin. M al vizite tèt la, bro. Dlo ap sòti anba yon wòch. De wòch la, l al tonbe nan lanmè, nou pa itilize l kounye a menm. Nou te konn itilize l pou n bay ti kouran, nou pa itilize l menm, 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 menm. Ya, se tout sa yo ki deranje m, ki ban m pwoblèm. Kote sous denèji renouvlab sa, bro, li la, l ap gaspiye, tandiske nou bezwen kouran. Gen timoun ki se leswa yo ka travay, gen biznis ki bezwen mache, e sa k fè w ap jwenn gen dlo vann chè, w ap jwenn gaz. Tout bagay, tout bagay, tout vann chè nèt. Paske m toujou di sa, pa gen kouran san devlopman, kèlkeswa peyi a. Ou wè menm dlo sa ki pase ki fin fè. Pa gen devlopman san kouran. Pa gen devlopman san kouran. Ou wè dlo sa ki pase, ki fin vire tibin nan, li ka retounen ankò pou l revire tibin nan ankò. Avèk motè, nou repran dlo a ankò. Sa vle di dlo a nan lanmè l al tonbe, l gaspiye wi men. Gade ban m di w bagay, kòm w ap mennen yon lit sou mouvman sa, ban m di w, èske w pale avèk moun ki konsène yo, moun ki reskonsab sou Matirin yo, moun ki reskonsab Idro a, m pa konnen, swa, m pa konnen, èske w pale a moun sa yo? Ban m di w, m te di sa nan videyo m yo, lit m ap mennen an se senpleman sou rezo a, mwen poko desann atè. Paske yo jwenn enfòmasyon yo. Fò m di w tou gen kèk moun ki kontakte m deja. Nou poko fin gen yon antant ki kòmsi ki nòmal. Men yo wè lit ke m ap mennen an se yon bon lit e yo gen, yo te, yeah, yeah, e yo te gen lide a deja. Bon, se mwen ki vin ap fè l sou rezo a konsa. Paske nòmal, fò m di w sa, chak lè m pale de sa, chak lè m wè m ap sòti nan lari a, m nan fè nwa, yon moto, pi mal, gen anpil moto isit ki ki ap mache nan lari a, yo san limyè. Petèt si te gen kouran EDH la, m te ka wè moto yo ap vini. Paske kouran enpòtan anpil, kèlkeswa peyi ou pa ka fè peyi san jan de bagay sa. M kapab di sa yo se des indices de développement ke yo ye. E Gary, pa egzanp, m ap swiv ou nan videyo yo, lè ke w ap pale, m santi w ap pale de sou Matirin, de kouran, men w pale avèk yon ray, m santi gen yon enèji nan ou menm. Enèji, wi. Fon ti pale m de sa. Enèji sa, enèji sa, paske. Ou konn pwoblèm mwen genyen ki fè m pale konsa avèk ray sa, se paske m wè yo pran nou, bon, yo pran nou, yo fè nou fè yon pa, y ap fè nou fè yon pakèt tolalito, nou nan peyi nou men nou bezwen sèvis la nou pa ka jwenn li, tandiske nou peye pou sèvis la. Imajine w yo bay kouran la, kontè, konptè nou ap mache, n ap peye. Sa menn li tèlman deranje m, m oblije lè m ap pale, m pale de li avèk on fyète e m vrèman ògeye de sa. Paske 2 zan aprè 14 out, 2 zan, malgre l pa t konn byen fonksyone deja, men 2 zan sa, ok, ban m di w, ou pral Levi, gon pye mapou k te tonbe pi Wochèl la, bò izin nan, li kraze fil yo, fil yo kase, jis kounya men yo atè a. Menm si pa gen kouran, nèg yo te ka pran omwen ranje fil yo, remete yo anlè. Pou montre w ke nèg ki responsab kouran So Maturin nan, m p ap di, m p ap di gwo mo, men pèmèt mwen di w sa, se yon plen kwen nan Kanperen. Pèmèt mwen di w sa. M oblije di l, paske, wè, yon nèg, ou wè lè w responsab yon bagay pou yon pèp, w ap ba yon pèp, w ap ba yon kominote yon sèvis, ou pa konn konbyen, konbyen, ou wè pitit ou se fyète w kite pou pitit ou, kite pou tout fanmi w, yo di w te fè tèl bagay ki bon, yo di w te fè tèl bagay, pitit ou merite respè a kenpòt kote l pase l ap jwenn. Bon bagay tou, jan w jere bagay prive w, se pa kon w jere byen leta. Nòmal, byen leta, yeah man. Gary, bon, n ap fè lontan ke lide sa ye. Nou wè pa, men ou pa deklanche l twò lontan. Pou sa fè se kounya ke ou kòmanse avèk mouvman sa. Èske, ban m di w, bon, kite m fin pale. Èske se pa bagay Wanament lan ki eksite w, ki eksite w fè sa? W ap vini, w ap vini. Se li ki eksite m. E nan menm KPK, m jwenn Kanperen pa ka pa gen kouran. Se menm jan. Ou wè menm jan nou kolekte tout kòb sa yo. Prè de 90 mil konbyen dola pou Wanament lan. M espere nou triple l. Ou wè, si se leta yo, si se leta yo di ki pa ede edh, nou ka kolekte, nou achte, wè pyès ki difisil yo, ki toujou kraze souvan yo, n achte yo ba nèg yo pa trip, pou yo pa vin di n gen pwoblèm kouran, nou kolekte ansanm, nou fòme yon komite, nou al analize tout pwoblèm ki genyen yo. Si nou vle, nou ede edh. Se pa dwa nou non pou n ta kolekte antre nou. Se edh ki pou ta fè bon resèt, wi, ki pou ta di, e sant idwoelektrik sa, men sa m ap fè pou li. Men kòm peyi a manke, e absans leta, nou menm bon sitwayen, nou pran la relèv. Wi, nou oblije pran la relèv, nou fè kòlèk de fon sa, nou achte aparèy yo ba yo. E si se moun pou n chanje tou, chanje sistèm, moun ki responsab espas la, nou chanje l. Se senp. Si w pa kapab, m fè l on lòt moun. Yeah. Ban m di w, Gary, pa egzanp, nan tout lit, nan tout mouvman, gen plizyè etap. M kapab di, ann pran l an de etap. Premye etap la, se sou Facebook ou fè l, sou rezo w ap fè l. E pwochèn etap la, m kapab di ki dezyèm etap la, kisa l ap ye? Dezyèm etap la, w konn sa m pral fè? Anvan desanm, depi mwa novanm nan, pako gen anyen k di, pako gen, yo poko, m poko wè menm limyè yon tibin ta pou fè tounen. M poko menm wè yon limyè ki ta di ke yo pral bay kouran nan Kanperen. Mwen menm, m ap lanse yon mouvman e yon mach an mwa novanm nan, tout moun. M ap reyini tout jèn Kanperen yo ki konsekan, tout jèn ki kwè nan devlopman, pankat nan men. N ap kenbe pankat nou nan men, n ap di, n ap gen plizyè mesaj ke n ap pase ladan. Nou bezwen kouran. Nou bezwen kouran, nou bezwen enèji sa a ki pou klere, ki pou. Gen moun la, e pa de malonèt y ap pran ka moun non. Chaje telefòn. Chaje telefòn. Exactement. Vwazen, met sa chaje pou mwen. Yo mete. Ou pa fout gen kouran lakay ou. Ou mete lè w ale ou plenyen. Wi, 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 wi. Oubyen yo deploge l. Tout sa yo se malonèt ke yo ye. Se sa m di w, 21èm syèk. Tandiske kounye a yo fè machin fonksyone a kouran. Menm kay nou, nou menm kote n ap dòmi pa ka fonksyone a kouran. Ok, Gary, ban m di w bagay, paske pandan w nan kouran, e m sonje ke pandan fèt Sentàn nan, an jiyè a, m te wè te gen yon responsab ki te pale, e sou Mathurin nan ki te pale, di ke l ap bay kouran. Li te di tout moun debranche bwa, l ap bay kouran, jiskaprezan n poko wè kouran. Ebyen, absans Leta, bon, petèt, epi tou m pa vle pou pyès moun pral di ke m gen yon enterè dèyè mouvman sa, non. Wi, m gen yon enterè. Enterè a se fè Kanperen klere, se fè yo refonksyone sistèm denèji sa ke n gen la. Se sa k enterè a. Pa gen okenn enterè. Ou pral wè, kou pral gen eleksyon la, ou pral jwenn yon seri de nèg la k pral rantre la bòdè, k ap di, Fòk edh, yo pran wilib sou li. Y ap pran l pou yo fè kanpay. Ok, Gary, èske la tou, apre sa m sot di w la, m di w konsa, youn nan responsab edh yo te di ke e ap gen kouran pandan setèn nan, nou wè jiyè pase, out pase, septanm, eksetera, men nou an oktòb la. E èske ou pa santi kèlke pa gen yon absans, ou pa santi ke, ou santi gen yon pasivite bò kote popilasyon an? Bro, tèlman, tèlman moun yo, yo vin, bon, se nan nou tout sa ye. N ap annik, yo di y ap fè sa pou nou, nou toujou still ret ap tann. Nou pa janm gon bat bouch antre nou, nou pa janm fè yon meeting antre nou antanke jèn k ap viv, moun k ap viv nan popilasyon an pou n di, bro, ou te di m w ap jiyè w ap bay kouran, kote kouran? Ou pa bay li men jiyè pase. Men jiyè pase, men kounye a la nou nan mwa doktòb. Ou pa bay kouran. Ki pwoblèm ki genyen? Poukisa tout pwomès sa yo? Èske w wè sa m di w? Paske nou menm, nou manke aktif nan nou menm. E sa k fè tou, nou lèse bay twòp. Nou lèse ale twòp. Nou lèse ale twòp. Nou kite yo ale twòp. Nou kite yo jwe sou, kòman m te ka di sa? Sou may nou twòp. Èske w wè sa m di w? Nou kite yo jwe sou may nou twòp. Paske dèke yo wè nou se yon pakèt bann zonbi, yo pwofite de nou. Yo kolonize mantal nou. Sa yo vle a, se li pou yo fè. Li lè li tan pou n reveye nou. Se pa pou sèl kouran ki dwe gen yon mouvman k fèt. Se tout peyi an an jeneral ki dwe leve pou yo di non, sa nou pa vle l, sa nou pa vle l. An nou chak, sa k ap kraze, kite yo kraze. Men kote k gen lapè a, ann eseye gad kòman nou ka jere sa. Ann fè tèt ansanm, kole zepòl pou nou wè kijan n ka fè sa bro. Ok Gary, m te pral di w mo de la fin, kòmsi m wè sa w di a prèske mo de la fin li ye, antoulèka m ap poze w kesyon an kanmenm. E ki yon mesaj pou tout moun k ap gade videyo sa, espesyalman moun Kanperen k ap gade videyo sa? M ap di a tout moun Kanperen, lè w rive sou videyo sa, pataje l bon pwòch ou, pwòch ou a menm ap pataje l jiskaske moun ki responsab sant enèji sa, yo jwenn mesaj la, epi si yo te chita pou yo leve kanpe pou yo di, Humm! Sa son bèl ide, oubyen mwen wont, banm pa vin wont plis pou moun pa kritike m, pou yo pa di se tèl moun ki te fè mouvman. Banm eseye, banm leve, banm eseye gad sa m ka fè. Banm chèche yon staff jèn. An nou met tèt ansanm, ann fè yon maraton, ann fè yon kòlèk de fon pou n achte l, ann pa tann se pou n pral nan ekri leta pou ap di tèl pyès manke, epi bon. Deja pa menm genyen, yo pa egziste. Pou mwen yo pa egziste. Se kiyès ki egziste, se nou menm popilasyon an. Paske gen sèvis nou bezwen, se nou k bay tèt nou l. Ok? E m ap di nou pataje videyo sa, pataje videyo a tout kote nou jwenn li jiskaske yo jwenn li. E m ap di nou lè mach la lanse, fòk nou tout fò n pote sipò nou. Ou la se yon sipò ke ou pote. Ok? Fòk nou la, nou la pou nou kanpe ansanm, kenbe pankat nan men nou pou n sipòte Kanperen, pou n di KPK, Kanperen pa ka pa gen kouran, menm jan Kanperen kanpe ak Wanament lan, fò l kanpe ak tèt li tou. Ok guys, se te yon plezi pou nou te resevwa w nan Kaz YouTube. Medam e mesye, nou sot gen ansanm avèk nou Gary Anesty ki gen ti non jwèt li Gary Nèg Kanperen ki t ap pale de mouvman ke l ap mennen an ki se Fòk Kanperen gen kouran, dimwens se yon bèl inisyativ nou te wè sa e pou nou te fè yon ti pale ak Gary pou l ban nou plis detay sou mouvman sa. Medam e mesye, nou tande bagay yo e Kanperen, fòk Kanperen gen kouran. Se te Kaz YouTube, nou di w mèsi dèske w t ap gade videyo a. Mèsi, babay, a la pwochèn. Tchaw!